Ou konnen m te wè w. Ou konnen m te wè w. Ou ta di verite. Men je w chèch ou menm tifi sa. Oh, men pa vre. Oh. Se sa. Ou wè jan l ap demanti m? Èske w wè jan l ap demanti m? Sa vle di se kou pou gentan tire sou timoun nan, e pa vre? Hein? Ah! Ou ap tire l. Ou dakò ak sa l fè a? Ou dakò jan l aplodi, jan l demanti m nan? Hein? Sa vle di ou te tire kou sou li vre nan mitan piblik la? Ki bò m te bay kou sa? Ou pa wè ti foul la se yon ti je chèch li ye? Ki bò m te ba l kou sa? Ou fè m sezi. Oh, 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 oh. Gade yon piti. Oh, Jezi, gade yon tèt. Manmi pa ale kite m, manmi vini bò kote m, ou konnen mwen pap lage w, e m ap toujou bò kote w. Manmi pa ale kite m, manmi vini bò kote m, ou konnen mwen pap lage w, e m ap toujou bò kote w. Pandan m al sou lari. Oh, gade yon sezi. Ou menm ki fè m sezi. Ah, jan l demanti m nan figi w la, nan figi m la, ou pa sezi, se mwen ki fè w sezi. Ou te bay kou nan mitan piblik la vre. Sa fè m wè ou te bay kou nan mitan piblik la. Kote w l pran? Men sa w pral, al gade wè sa m toujou fè yo pou mwen, al fè yo, m santi w mwen ap frape pòt la, m pral kote l. Oh, Jezi. Rosalie? Wi? E, gon moun ki vin kote m la pou m soti. M pap ka rete kounya la, m ap prale. Sa m di w fè a pou fè l kite pou mwen wi. Ok. Bianca? Mèsi, papi. Pòte w byen tande? Wi, papi. Ok. Rosalie. Ouh, Bianca. Latil, papi. Silvouplè, pitit mwen. Kot manman? Manman andedan. Mami! E mwen wi. Oh, yo ap gade koulè. Sa k gen la? Bon nouvèl, wi, m pote pou nou la. Ki nouvèl? Nouvèl ye, pa. Bon. Yon mesye ki te vin kote m talè a, se mesye m te bay yo sot bay yo pou mwen an. Sa vle di gon travay ki ouvè e nan yon ti anti la e yo di pou m al nan travay la. Kisa? Wi. E m kwè mwen prale, men m ap di nenpòt mwa deyò wi. Kounye a ou pral nan vwayaje la? Wi. M rele nou pou m di nou sa. M ap kite nou andedan mezanmi nou viv tankou se manman avèk pitit. Kounye a ou pral soti w ap kite m la papi? W ap avèk manman w cheri. Avèk manman m? Wi. Kòman w di humm nan la? E paske w konnen papa w ap tolere. Pa kòmanse pou mwen silvouplè nou pa kòmanse. Sèl sa m ap di nou, nou viv tankou se manman Di pitit fi w la pou l respekte m epi pou l obeyisan. E sa w di l. Cheri fè tout efò pou obeyi manman w nan tan sa. Dakò cheri? Wi papa. Ok. Wi mezanmi m pap rete non. Ou gentan ale a? Wi. Kounya? Wi. E wi. Sèlman mezanmi m vle pou nou viv byen. Aprann obeyi manman w Bianca. E ou menm, pa gaspiye avèk ti pitit la. An palan de sa, sa m te ba w fè a ou te fè l, ou te ranje radyo pou mwen an? Wi, m te ranje l. M ranje l nan valiz la. E Bianca pran radyo ba papa w. Nan valiz la, w ap wè valiz la sou yon koub anndan. Kisa, Jezi. Konpòte w byen wi madanm. M toujou konpòte m byen ok. So si w wè m yon ti jan tris se pou ou paske w pral janbe yon bagay sa yo ki yon bagay pou M swete Bondye pwoteje w. Men valiz la wi papi. Bon, mezanmi m ale wi. Ale ak Bondye. M ap priye pou ou. Ok, nou rete, nou rete a Jezi. Dakò papa. Ok. Sa k gen la, baz? M pa wè kiyès. Black, monchè. Genlè w bliye m menm. Bon, mwen bliye w. Bon, monchè, oh. Genlè ou pa sonje mwen menm ou di w ap kase tèt ak tout bagay. Yo, men se mwen, plezi, monchè. Ou pa wè m t ap ri, ou pa wè m t ap ri. Ah, monchè, men, ou pa wè plezi, Sa k gen menm? Yo, men. Yo, men. Konnen baz nou ye, monchè. 50 goud m bezwen la, frè m. Pou m ka achte yon bagay m manke, frè m. Ou ka ban mwen, frè m? Poze la pou m ka tande. Poze. Monchè, m pa ka poze, monchè. Oh, bay, m achte yon ba, monchè, men. Ok, m ap poze, m chita la. Bon, ou di m. Di m non, frè m. Men ban m 50 goud la, frè m. Talè m ap bon baz, m p ap ba w li. Men. Wi. E ou bezwen 50 goud mwen. Oh. E pou ta jwenn 50 goud sa la menm, fò w ta ban m enfòmasyon Bianca. Sa vle di pou m ba w enfòmasyon, pou w ban m 50 goud, se yon enfòmasyon Bianca pou m ba w. Bon, w wè Bianca e tou pre, m mèt di se vwazinay nou ye. Si se pa karaoke la tou pre kote m konnen w la, m kwè se vwazinay nou ye. Ok. E epi si w pa bezwen 50 goud la, ou kapab di m ou pa bezwen l tou. Bagay la di la. Yo men frè m, m ka di w frè. Frè pou konn pou jwenn Bianca frè m. Lakay li pou ale. Lakay li w ap jwenn. Ah monchè. M dakò pou monchè, si w ap ban m 50 goud la, ban m 50 goud la. Ou pa ban m yon enfòmasyon. Bon, bon, enfòmasyon. Èske w wè li bò lakay li? Lakay li, frape pòt kay li, w ap jwenn li. Ok. M ap ba w 50 goud la, men e pa enfòmasyon m t ap chèche a m bezwen jwenn nan. Sa vle di. Èske ou wè l? Bon, ban m 50 goud la frè, m achte bagay la. Swa plase ou di m si m wè l, si m wè l. Si m wè l. M pa t anvi l ale bous mwen tou non. Wi frè m. Vin avè ankò, wi. Bonjou frè m. Bon siksè frè m. Jodi a, ou bezwen m. Ou vin mande m 50 goud mwen. Ah, jodi a frè m, m kwè manman misye ap tiye misye. Se ban m 50 goud m achte afè m. Mwen, wè, te sa m pa ka fè di l, m pa ka fè di l menm. Fò m al nan lanmò sa. Al lakay mwen frè m. M fin fimen. Ebyen, pa gen lòt solisyon non. Bianca te deja di m sa. Li di m pa frape pòt li men m anvi wè l e m anvi pale ansanm avè l. E m pa konn sa k pase depi lè nou fin wè lòt jou a. O Bondye! M ap soufri pou yon lanmou. Men, kwè m ap ka viv ansanm avè Bianca jan m bezwen l lan. Jan m wè manman l ap bay pwoblèm la, manman, m pa konn pou papa men manman. Pa gen lòt chwa, m pral lakay li. Sa k pase, pase. Mami pa ale kite m, mami vini bò kote m. Ou konnen mwen p ap lage w, e m ap toujou bò kote w. Mami pa ale kite m, mami vini bò kote m. Ou konnen mwen p ap lage w, e m ap toujou bò kote w. Depi m te tou piti, papa m te konn pale m de fi. Fi s on bagay ki difisil. Mwen rive ann Ayiti, mwen jwenn on fanm ki trè fasil. Manman l te rele Sesil, papa l rele Se Fasil. Fanmi yo pa t vle pou mwen, yo te menm bezwen sezi l. Pou jan fanm nan te damou, li te vin anestezi l. Se sa fè m ekri mizik sa pou m montre kijan m krezi l. Yo men, kisa w deside pou fè pou fanm nan? Mwen konfese l, mwen te ba l tout lavi mwen. Mami pa ale kite m, mami vini bò kote m. Ou konnen mwen p ap lage w, e m ap toujou bò kote w. Mami pa ale kite m, mami vini bò kote m. Ou konnen mwen p ap lage w, e m ap toujou bò kote w.